ankò papa. Kote wè misye ye la, li pap ban m ankò. M ap kite l la. Li pap wè, m ap di konsa yo vann mwen. Se sa. E pa pou dat m konnen m voye matcho. Li gen 3 zan li poko janm tounen toujou. Chalè a wo nan tèt a moun, e pa pou dat m voye achte yon bagay pou mwen. Li pa janm parèt. An bon li gen chans m tap vini. Men li ka se met nan bòlè. M pa menm kòman m ap bèy menm ak chalè sa. M deja twò swaf deja la. M pap bèy nan anyen ladan. 3 zan li pran. Wouh! E kote w te ye? Kote w te ye? M bouke. Kòmsi macho, ou pa wont pou dat m voye w la? Ou fè 3 zan deyò menm. Sa misye ap di la? Banm kenbe sa pou ou, banm kenbe y. E pa de moun ki te devan machann nan la non. E pa sa macho, gen lè w bwè ladan. M bwè, bon w konnen. Non macho, machann nan depi w di se pou izòkyo l ap bwè li la. Macho ou bwè, non, macho ou bwè ladan. Li te pi ba wi, mwen menm ki di ranje y mete yon ti kalanwè ankò wi. Men kote y te ye, men kote y banm li, men la m fè yo mete y wi. Gade kijan w nèg visye mesye, bon w toujou ap fè visye pou. Macho. Tann mwen, tann mwen. Men kote, men kote i te ye. Ou anvi bwè, ou anvi bwè toujou? Ou anvi bwè toujou? I di i pa bwè tout. Tann mwen, tann mwen. Ban m moutre w, ban m moutre w. Lage, lage. Lage, pa gen anyen, w pa moutre m nan. Ou pa gen anyen, w pa moutre m. E bote. E bote. Silvouplè, silvouplè. Kenbe pou mwen. M pral pale. Bonsoir. Laisse-moi me présenter. Je suis Izokyo Balewan. Et je suis un polyglotte too. Sa vle di I am pale all language. Talè, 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 talè. Pandan w ap bay tout koze sa yo, m te byen swaf la. Kouman m bwè la? Bala madame du jus. Bala madame du jus, macho. Oui, chère madame. Ou mèt bive, ou mèt bive. Ou mèt bive, ou mèt bive. E kan je te wè t ap vini la, mwen kè fè tik, tikran, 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 tikran. Macho, macho. Gen bagay fò w pa fè, macho. Oui, chère madame, revenons à nos moutons. Genlè. Hello? Kisa? No, no, no. Ak chalè sa, macho.